L'université publique du Bas Artibonite à Saint-Marc, se yon inivèsite ke pèsonèlman mwen te fè demach pou te enplante e mwen konte akonpanye inivèsite sa a jiskobou. E jodi a, lè w gen plis de milye detidyan ki la a, li ekstrèmman enpòtan ke n akonpanye yo. Yo te bezwen entènèt. Entènèt la pa t mache. Mwen fè dat kò m vini, yo met entènèt la. Yo te bezwen kafeterya. Se te 200 mil goud pou yo ouvè kafeterya a, pou yo t achte fou, frijidè, pou yo t achte manje. Mwen ba yo l la a, mwen fèk ba yo l. Yo te bezwen yon jeneratris. Mwen fè demach, yo pral chèche jeneratris la Dedin, kote gen yon jeneratris ki disponib. Yo te bezwen yon bis, mwen fè demach kot premye minis la, li pral wè ki lè yo ka bay bis la. Tout sesi, se pou yo ka ede etidyan yo evolye nan yon kondisyon kote yo ka aprann mye. Sa k ap fèt la a? Mwen te nan inivèsite piblik Senmak la pou m te ouvè yon kafeterya. Lè m pale a Fred, m konnen tout zanmi sa yo la, mwen di ke m ap vini. Nou chak ki la a, bay lekòl anpil enpòtans, bay liv anpil enpòtans. E se moun ki bay tout enpòtans yo, demen, k ap vin ranplase m, k ap ranplase yon lòt. Sosyete a ap lè pou l chanje. Li p ap rete konsa. Nou sot Senmak la. Ebyen Senmak te di yo bezwen 200 mil goud pou yo achte materyèl pou yo fè kafeterya yo. Lè m panse m vin isi a, m panse menm bagay, men yo di m administrasyon an di m yo bezwen 500 mil goud. Donk, mwen te vin a 200 mil goud e m pwomèt yo n ap pote 200 mil goud ankò pou yo madi, de fason aske kafeterya a li ka ouvè e ke chak etidyan ka gen aksè pou ka manje e a pri etidyan. Wòl pa m mwen menm, se ankadre jèn yo pou ke demen yo vin dè sitwayen responsab ki yo menm ka jwe wòl yo nan sosyete a, olye nou lage yo epi ke yo pran wout Amerik Latin.